Kite m fè yon ti pale jodi a de HMI sa, pou pwoblèm ki gen de HMI sa. E m panse jodi a, pwoblèm HMI la se menm pwoblèm ki gen Ayiti a. Nou wè jan moun Ayiti yo asepte n ap viv, nou se Ayisyen, menm nou menm k ap viv Ozetazini, k ap viv Kanada, nan lòt peyi, nou asepte sa k ap pase Ayiti a. Mwen m la, m ladan l. Paske grenn pwoblèm ki gen Ayiti jodi a la, moun ki ka pale yo, moun ki gen lalwa pale yo, moun ki gen langaj pale yo, yo pa janm pale. Yo kite nenpòt moun pale pou yo. E se sa k vin gen HMI la jodi a. Pwoblèm HMI la se nou, espesyalman moun k ap peye 100 dola, k ap peye 50 dola, k ap peye 40 dola, k al nan pwogram yo, se yo k lakoz sa k ap pase nan HMI la. E sa m ap di a, m konnen anpil moun p ap kontan, men se pwoblèm nan, paske se grenn pwoblèm nou. Chak lè yon moun di yon pawòl, moun nan di yon bagay ki verite, nou pa kontan. Jodi a, moun ki lakoz sa ap fèt yo, se fanatik Klass, fanatik Djakout, fanatik Harmonik, fanatik Kenny, fanatik Roody Roodboy, fanatik Baky, fanatik Klass, fanatik Vayb, Kai, Harmonik, Gabel, Disip, se tout djaz yo nèt. Ekip, se tout Djakout, se tout fanatik djaz yo. Kòman nou vle? Jodi a, yon pwomotè pa egzanp, ki Boston, chwazi fè 2 ou 3 djaz. E m di l deja nan yon kote m t ap pale, li difisil jodi a pou nou wè yon grenn djaz jwe. Li p ap fè moun. Klèb la ap vid. Ou pran yon grenn djaz la, m di w sa klè, si, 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 se pa yon voye moute k genyen pou tout moun sòti, oubyen pwomotè sa, oubyen mèt djaz la, e bay tikè pou moun deplase, al fè moun wè, fè yon bagay, oubyen gen yon evènman, p ap gen moun nan bal la. Si pa egzanp, Klass just gen yon pwogram, li rive l al jwe konsa, pa gen yon pale anpil de pwogram sa, p ap gen moun vre nan bal la. Nu Look p ap gen moun vre, Djakout p ap gen moun vre, Harmonik p ap gen moun vre, pwomotè ap pèdi kòb la. M pral di n sa jodi a. Lè yon pwomotè New York, Boston, chwazi pran nenpòt djaz atè a la, nenpòt djaz Miami, ann kite Ayiti. Djaz la gen 9 a 11 mizisyen. 9 a 11 mizisyen, gen nenpòt 5 lòt moun k ap vwayaje dèyè djaz sa k pa mizisyen. Yo ka vwayaje a yon moun ki pou fè live, yo ka vwayaje a yon medya m pa konnen. Yo ka vwayaje a yon manadjè ou 2 manadjè. M te di n 11, sa prèske nan 14, 15 moun la. 2 manadjè, alèz. Gen lòt moun y ap vwayaje toujou n pa konnen sa yo ye nan djaz la. Sa vle di, pwomotè sa a gentan gen yon 17 tikè pou l achte de Miami a Boston oubyen New York. Flat, ann met tikè yo 100 dola. Sa ba w 1700 dola tikè ale retou. Pou djaz la. M pa ko di otèl, m pa ko di manje, m pa ko di machin ki pral chache yo. Djaz sa yo peye l minimòm 7000 ou 8000 dola. Sa ki te bay 9700 dola. Otèl pa konte. Djaz sa k rive New York, ou Boston, oubyen nenpòt kote a, a 17 moun sa, m di n sa klè, y ap bay nenpòt 10 chanm. Minimòm 7 chanm. Pase maestro a pou kò l nan yon chanm, chantè a gen pou l pou kò l nan yon lòt chanm, m dakò lòt mizisyen yo gen la, w konprann sa m di w la, yo separe. Ann pran egzanp, chanm sa yo m di n sa, ann mete yo ba nèt, ann mete yo a 200 dola tou. Mete yo a 200 dola. Sa vle di lè n pran 7 chanm a 200 dola. Nou wè l gentan bay 1400 dola. Nou sonje konbyen l te ye deja? Lè w di, pa egzanp, djaz la vin jwe 7 ou 8000 dola, ou mete 1700 dola, ou vin mete yon lòt 1400 dola sou li, ou gentan kite 10000 dola. Ou gentan kite 10 000 dola. Ou gen pou gen machin ki pou al pran nèg sa yo. Ou gen machin ki pou mennen yo jwe. Ou gen machin ki pou mennen yo tounen. Ou gen machin ki pou mennen yo ale. E gen djaz, lè w rive la, se pa nenpòt lokasyon w pral fè pou al pran yo. Sa vle di pwomotè ap met kòb deyò. Se klè. Manje mizisyen yo sou kont pwomotè a toujou. M pral pale avèk nou mesye. Kòman nou vle pou lè djaz sa rive, sa se yon djaz, lòt djaz la toujou mèt mete l menm jan. Ann pran egzanp 2 djaz sa ki nan 25 a 30 mil dola. Egzanp, Ekip Amonik, Djakout, New Look, New Look, e Disip, nenpòt djaz la. Djaz sa yo rive Boston ou New York, apre tout kòb sa pwomotè yo peye, djaz yo di yo pap jwe avan, yo pap jwe avan oubyen yo pap jwe bonè. M pral di n sa, jodi a. Lè w sot lakay ou w al travay, yon sèl nèg chema la sa ap fèt. Depi w rive, ou konn kilè pou w pontche, ou pontche. Yon egzanp ki trè klè, mesye k ap fè valè, mesye k ap travay nan kitchen, mesye k ap fè whatever, sèvè, nenpòt sa w ap fè. Èske lè w al fè valè, lè w al pontche, lè w rive pou w kòmanse a 5 è de lapremidi, paske pa gen machin pou pakin, Eske ou pa pontche? Wi. Sa a se biznis se klè. Moun ki doktè yo, nès yo, m pa bezwen konnen. Eske lè n rive kote n al travay la, nan lopital oubyen kote n ale a, ke gen pasyan, pa gen pasyan, eske n pa pontche? Yes. Pou n start travay. Sa a se travay. Ebyen se menm jan avèk nèg djaz yo. Pwomotè soti, pwomotè a voye yon kòb bay manadjè a, ki se yon depozit. Pou l ka fè flyers pou l poste, pou l kenbe dat la. Lè l bay kòb sa, kòb sa, nèg sa yo k ap sot lakay pou al deplase, se kòb sa mizisyen yo pral pran pou bay madanm yo, pou peye manje pou pitit yo, fè makèt, fè tout bagay, kite kòb lakay yo. Sa vle di nèg yo al travay. Kòman w di w al travay? Bon menm madanm mizisyen yo m pa ka konprann. Ou di w al travay pou madanm ap tande w lè w rive ou di w p ap jwe. Kouman w p ap jwe a? Madanm ou pa konnen w t al travay, bon w al travay ou di w p ap jwe. Sa pa anyen pou djaz la rive l di w li p ap jwe avan oubyen poko gen moun. M di n sa klè. Non sèlman n wè se pwomotè n ap di ki lakoz oubyen se mizisyen. Mizisyen yo inosan paske yo rive, yo di yo p ap jwe avan. Bon m di nou, nou gen yon grenn bòs. Ou wè lè kontra ap fèt la, bòs la se pwomotè a. Imedyatman kontra fini, se moun ki peye. Kounye a moun ki bòs la, se moun fanatik yo vin nan pwogram nan ki bòs la. Paske avan sa bòs la, se pwomotè a k ap fè pwogram nan, paske se li k ap peye w. Men kounye a la, depi l fin peye w, bòs la kounye a la li menm, se moun k ap vin nan pwogram nan. Paske yo k ap peye w, vin gade w, avè w ap travay. Kouman ou rive ou di ou pap jwe avan, oubyen pa gen moun pou jwe? Pa gen sa. Ou rive w ap jwe. Ou kite lakay ou, ou di madanm ou, w al travay. Lè w rive, fò w travay. A fò w rive, djaz ou pap jwe avan, sa se ou menm, kwè dèk w ap bay. Pwomotè yo, se pa pwomotè yo ki lakoz. Se fanatik djaz yo ki lakoz. Se nou menm k ap vin nan pwogram yo ki lakoz. M konnen mizisyen yo p ap kontan, sa se yo menm. M ap di n sa klè. Toutan nou rive nan pwogram, de djaz la, yon egzanp m ap ban nou, nenpòt djaz yo, yon rive, fanatik ap gade, pou sa te jwe, li pa vle jwe avan, pou Harmonik kòmanse, li p ap kòmanse, pou Ekip kòmanse, li p ap kòmanse, pou Djakout kòmanse, li p ap kòmanse, T-Vice se menm bagay la, Klass se menm bagay la, Nu Look se menm bagay la. Fanatik yo pa rale baton oubyen pye chèz, wonfle mesye yo a bwa. Sa ap toujou rete nan etchenbay la. Paske nou peye kòb nou, nou vin gade djaz. Mesye, m raple m sa fèt devan m. T-Vice parèt nan yon klèb, mesye yo t ap jwe yon festival. Yon kote, nèg yo vin anndan pou yo jwe. Te gen Vayb, Rutshelle Guillaume, T-Vice sipoze kòmanse. Mesye, Roberto antre anndan avèk djin li nan men, a yon chòt sou li, a yon mayo, li gen yon jakèt nan men l, li gen yon tenis nan pye l, a yon tout yon soulye l ap kouri. Ronaldo ap kouri antre anndan. Paske lè a rive, li te 8 è diswa. Pou nèg yo kòmanse pwogram nan. Pa t gen moun. Yo kòmanse pandan pa gen moun. Apre sa, Rutshelle pral jwe pou Vayb jwe. M te konn sa. E m raple m tou, te gen yon pwogram Zenglen Kay nan chanpyona Patrick Fabre la. Pa t gen moun. Te gen yon lapli oubyen m pa raple m. Kay te jwe, pa t gen moun. Se sa k biznis. Yo peye w pou jwe, w ap jwe. Ou pa kapab di w pap jwe avan, m pap. Epi depi avan pwogram nan, jodi a, ban m ban nou yon konsèy, manadjè yo. Lontan, te konn gon diskisyon, djaz ki sot Ayiti a, lè l moute Miami oubyen l vin Boston, si l vin Miami, li lakay Klass a Nu Look, pa egzanp, lontan Djakout te Ayiti, kounye a Djakout isi, tout djaz sa yo isi yo ye. Si pa egzanp Nu Look sot isi la, l jwe avèk Vayb oubyen Kay ki yon lòt kote, se lakay li l jwe avan. Jodi a, gon bagay nou ka fè trè klè, mesye. Pwomotè, nou pa menm bezwen antre nan sa. M panse jodi a manadjè yo ka diskite l. Marco MES, ann pran egzanp klè. Ou ka diskite l avèk manadjè Klass la. Manadjè Klass ka diskite l avèk manadjè Nu Look la. Manadjè Nu Look, m pa konnen sa k ap jwe ansanm. Amon, Rodney Noel ka diskite l avèk. Ann pran egzanp klè, mesye. Konsèy pou nèg k ap jere djaz yo. Nou ka fè sa. Jodi a, ann kòmanse l pou n respekte fanatik yo k peye. Jodi a, yon fanatik ki vin nan bal, li ka pèdi dyòb li pou nou wi. Ban m di n sa, mesye nèg djaz yo. Nou konnen gen anpil fanatik ki pèdi dyòb yo pou nou, paske yo bay manti, yo pa ka vin travay pou y al danse djaz la, epi lè n rive n pa jwe, mesye. Nou mechan. Nou mechan. Konsèy pou nou, mesye. Jodi a, tout manadjè, pa pwomotè. Pwomotè a pran 2 djaz, li menm li konnen 2 djaz ap vin jwe. Se tout plezi l, gen youn nan djaz yo k ap mennen, ki ta sipoze pa ka, men ki gen albòm k ap mache, oke. Men pa egzanp lòt djaz yo, yo pa gen albòm k ap mache. Ann pran egzanp, ou di w ap fè yon Djakout Klass. Youn pa vle fèmen. Pwomotè pa menm bezwen antre nan sa. Konsèy pou djaz yo, manadjè Klass la avèk manadjè Djakout la, nou chita. Ou konn sa k pase? Jodi a m pral Boston, m ap ouvè pou ou. Sa se Hervé Bassin. Hervé Bassin di, Ako, MES, manadjè Djakout, m ap ouvè Boston pou ou. Nenpòt pwogram nou genyen kounye a, ke l Miami, nenpòt kote, w ap ouvè pou mwen. La l ap tou rete kounye a, si w te ouvè pou mwen jodi a, m ouvè pou ou demen, aprè demen m ap ouvè pou ou. Nenpòt pwogram nan. Ou konnen ou te ouvè pou mwen kounye a la Boston, m ap vin ouvè pou ou Miami, si gen lòt pwogram New York, m pral ouvè pou ou. Ou pa bezwen, nou pa bezwen kraze sa mesye. Si nou se mèt yon biznis, se nou menm k ap jere biznis lan, pou n kraze biznis lan ankò. Men mesye, m pa gen pwoblèm demen se si m ta wè André Michel ap chante, paske se menm bagay la. Si sa k ap fèt Ayiti a la, nou di PHTK, Lavalas, li bagay, Ariel, jodi a la nou menm, pou nou gen yon ti bagay konsa nan men nou, nou pa ka jere l. Nou ka jere l antre manadjè a manadjè. Sepandan, fò m di l, gen manadjè tou k fin pale, lè yo rive nan plis kot pwogram nan ap fèt la, yo chanje l. Men m panse, se paske se pwomotè ki ap mete manadjè yo chita pou sa fèt, ki fè sa rive. Si tout manadjè, ann pran egzanp Jisca Alcal pral jwe avèk Klass. Li di Klass, m ap jwe avè w jodi a Miami, m ap ouvè pou ou. Ann pran egzanp trè klè, m ap ouvè pou ou. Men, si wikenn k ap vin la, Tampa, Klass pral jwe a T-Vice. T-Vice te ouvè pou ou, Jisca Alcal te di w li ouvè pou ou, ou menm kounye a lè w rive Tampa, ou gentan konnen se ou k ap ouvè pou li paske li te ouvè pou ou. Nou ka jere sa antanke nou menm djaz. Men pwoblèm ki genyen tou, tout moun, se kòmsi se fò gen foul moun devan nou. Non. Nou vin travay, nou pa bezwen sa. Se travay nou vin travay, nou pontche n travay. Nou pa bezwen kontwole ki valè moun ki devan, ki valè moun. Non. Fò n konnen biznis lan, se pa jwe, se pa yon jwèt li ye, w al travay. Nèg k al jwe yo, ann pran egzanp, Magdi se patnè m, m ka site non l, Flev se patnè m, Kenny se afè pa m, ann pran egzanp, ou di, m ka site non nèg sa yo. Jodi a ou kite lakay ou, ou di madanm ou, cheri, men kòb pou kay la, men kòb pou fè dis, pou fè dat. Madanm ou konnen w ap soti, ou pral jwe New York. Demen madanm ou tande ou pa t jwe New York. Sa k pase? Poukisa ou pa t jwe New York? Bon ou di madanm ou pral jwe pito ou pa al jwe. Mesye, kouman ou fè di w al travay? Se menm bagay la. Ou pa ka di w al travay pou w pa al travay. Sa k pase? Kisa n di lakay nou lè n rive? Nou pa jwe? Ou non, just rete n pa jwe. Fò n jere sa jodi a. Biznis lan, se biznis nou, se avè l nou manje, se avè l nou bwè, gen nèg se ladan l yo jwenn fanm yo, se ladan l yo jwenn madanm yo, pou yo fè pitit. Men mesye, fò n respekte sa k ap ban n manje. Si jodi a n pa respekte HMI la k ap ban n manje, demen si sa mal fè, mal manje dwèt nou. E n ap fè gwo kòb nan HMI la. Nou sipoze respekte fanatik yo. Paske se fanatik yo, yo menm. Se yo menm ki travay, se yo menm ki kite lakay yo, se yo menm ki... Mesye, lè yon moun di l ap vin nan yon pwogram, m konnen gen nèg k ap goumen nan barbershop pou fè cheve yo. Yo, aswè a la gen yon pwogram Klass, e Djakout la, tèt chaje. Nèg la al achte, ann pran egzanp, yon fake dealer k ap vin nan yon bal, mesye. Nimewo 1, li ka pèdi djòb li. Paske li ka bay manti, li di l gen yon pwoblèm pou l vin nan pwogram nan. Oubyen l ka off tou nan jou sa. E l ka fè yon lòt moun al travay pou li, kòb sa l pèdi, li fè yon lòt moun al travay. Ou wè, li gentan pèdi kòb sa paske li rele yon moun pou al travay pou li. E li ka pèdi djòb li. Dezyèm bagay, fò l jwenn kòb pou l fè pye l. Paske wikenn sa l gentan pa t ap fè pye l paske li pa al travay, li pa epòk sa l t ap fè l. Fò l jwenn kòb pou l achte yon rad nèf, pou l mete l sexy devan Pipo, devan Richie, devan Pouchon, devan Roberto, devan Shabba, devan nèg sa yo, devan Magdi, devan Flev, fò l mete l clean, devan Roody, devan Kelly, devan Baky, fò l mete l clean, devan mesye sa yo, devan Rutshelle, ann medam yo tou. Epi, fò l fè zong men l, fò l fè zong pye l, fò l makiye, ann rele yon moun vin fè mekòp pou li, fò l mete l trè bèl, fò l fè cheve l, fò l gen yon valiz ki trè chè nan men l pou l ap antre anndan. E mesye, moun sa, nou chwazi pa ba l plezi. Gen moun ki vwayaje wi. Gen moun pou yon pwogram, yo sot nan yon state pou yo al nan yon lòt state wi mesye. Pou n rive pou n pa jwe jou sa. Kòman n santi lè n rive lakay nou? Pou n di n pa jwe. Nou mechan mesye. M panse jodi a, Etienne la gen yon grenn bagay pou l fè, se manadjè pou jere sa. Lè m di manadjè yo, se nou menm ki pou konnen mesye, ou pral jwe, ekip konnen l pral jwe avèk Klass, Klass m ap ouvè pou ou, and then nenpòt lè ou ka ouvè pou mwen nou nan demen. Se T-Vice ki konnen, Vibe, m ap ouvè pou ou, lòt ou w a ouvè mwen. Pa yon kesyon, Kay avèk Djakout, m ap ouvè pou ou, epi w a fè mwen. Mesye, m dakò, m dakò, paske tout djaz di yo se towo. Yo nan tout djaz di yo ka fè menm pwogram. E vin gon pwoblèm, si se pwomotè a k pral di l mesye l ap pwoblèm wi. Pwomotè a gen dwa pa egzanp, gen Kay, jodi a la pa egzanp ki gon albòm k ap mache, li pral jwe avèk Klass. Li ka bay pwoblèm. An bon, m ap ban nou egzanp, kòm se pwomotè k ap fè l. Kay pral jwe avèk T-Vice. Kounye a, ou ta kanpe nan figi Jesse Alcal oubyen Roberto pou di Kay fèk met albòm deyò e n ap fè Kay fèmen. Se albòm T-Vice la, men sa w ap di T-Vice la? Jesse Alcal ap goumen avè w. Ou pa kab di l pou l al ouvè pou Kay paske Kay gen albòm deyò, bon li gen albòm deyò tou. Kijan l pral ouvè pou Kay la? Sa vle di se sa w mande l, li pral fache lè sa. Sa vle di albòm ni pa bon oubyen albòm ni gen yon pwoblèm. Li pa ta bezwen sa. Si Jesse Alcal li menm gentan chita a Fito, Fito di ou konn sa k pase? Roberto, Jesse Alcal la, ou yeah, m ap ouvè pou ou New York, and then lè m vin Miami, w a ouvè pou mwen, lè m kounya m pral Tampa, m a ouvè pou gade kòman sa ka fèt antre manadjè pou n bay fanatik yo, pou n montre fanatik yo k ap fè diskisyon pou nou, k ap share videyo nou, k ap montre, k ap fè diskisyon a zanmi, e fanatik nou vin lanse nou, se paske yo renmen nou. Yo kite dòmi, yo vin, m dakò vin pran plezi nou, men yo vin sipòte nou. Se yon bagay ki di ou pa respekte moun ki vin sipòte w. Mesye, m panse jodi a, nou gen bagay pa nou pou n fè nan biznis sa ki se HMI la. Gen twòp bagay k ap pase ladan l. Fanatik yo ap soufri. Ayisyen deja ap soufri nan politik Ayiti. Y ap sove kite Ayiti. Y ap fè yon ekip bagay. Nou menm tou n ap fè yo soufri pou mizik. M panse jodi a, HMI la pa mande tou sa mesye. Fò nou konprann mizik la. Fò nou konprann jan y ap sipòte nou. Y ap share pou nou sou Facebook. Y ap ban n comment. Y ap mande n kilè n ap met albòm deyò. Kilè n ap met mizik deyò. Mesye, yo sipòte n ase. Yo peye vin nan pwogram nan. Yo abiye pou vin nan pwogram nan. Lè li vin pa jwe. Nou mechan mesye. Kilè n ap sispann sa? Paske yo pa t ba w ouvè pwogram. Ke w diskite manadjè a manadjè konn ki djaz k ap ouvè. Sa pa gade fanatik yo. M panse jodi a, toutan, de twa fanatik pa di pou sa fèm, m ap di n sa klè. Jounèlman, de djaz gen pou l al jwe nan yon klèb. Yo rive, yo toulède kanpe pou yo te kòmanse depi a 10 è diswa. Li 11 è, yo pa jwe. Epi fanatik yo pa rale pye tab, pye manch, bay, wonfle tout mizisyen k anndan a baton, manadjè, tout moun nèt, pran baton nan mouda yo, sa p ap sispann. Ou wè jou sa fèt nan yon klèb, m ap di n sa klè, ou wè pwogram ayisyen toujou kòmanse a 1 è di maten. Se nan goumen pou l kòmanse a minwi. Jou de djaz al jwe, youn di yo p ap jwe. Piblik k anndan rale baton. Depi se mizisyen, manadjè, tout pran baton. Ou wè lòt pwogram ki pral fèt nan klèb sa, m di n sa klè, l ap kòmanse a 6 è delapremidi. Paske tout mizisyen al di, woy, m p ap pran baton. Epi tout ap kòmanse ale. M swete mesye nou jere sa Pou yon jou, jan m toujou di sa, pèp sa a k ap soufri Ayiti a gen pou kanpe, enben konsa moun k ap soufri etchenmay la tou gen pou l kanpe. Mesaj pa m, m swete manadjè yo, nou chita ansanm pou n diskite sa anvan mizisyen ak tout manadjè pa pran yon ekip baton nan klèb lè djaz pa vle kòmanse avan. Non pa m se One. Achte minit pa m. Voye minit pou fanmiy ou, mete minit pou tèt ou. Jan m toujou di tout moun, nou konn sa deja, whatever koli w genyen pou voye Ayiti, se avèk DSG Shipping pou fè l, ki se pi gwo konpayi, epi se garanti lè w voye bwat ou Ayiti. Minit pa m, jan tout moun konnen l, Easy Minit, se minit pa m. Voye minit an Ayiti pou fanmi an minit pa m. Fè long distans san pwoblèm, fè tòpò an minit pa m. Minit pa m wi, pèp ayisyen, vin nan yon koze. Nan zafè minit telefòn pa gen pi bon ke minit pa m. Voye minit pou moun, minit pa m. Fè long distans, rele fanmi w zanmi w, minit pa m. Fè tòpò an minit pa m. Waw waw! Hey! Minit pa m nan zòn nan. Minit pa m jere sa se. Minit pa m. Pèp ayisyen renmen w wi. E yo t ap tann ou anpil. Minit pa m rive jwèt la gate. Ou bezwen fè apèl long distans. Ou bezwen voye minit. Fè top up jan w vle. Sèvis la pa lòt non. Voye minit pou moun. Minit pa m. Fè long distans. Rele fanmi w zanmi w. Minit pa m. Fè top up. Minit pa m. Minit pa m, kenbe fanmi w ak zanmi w pi pre w. Voye minit an Ayiti.